Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Pandan ke maten an m ap li yon atik sou Pannwòtas, Pannwòtas se yon jounal ki plis fokis sou kesyon touristik, kesyon vwayaj, ajans de vwayaj nan peyi Brezil. E pandan m ap li yon atik ki sòti nan semèn nan sou kesyon viza ameriken, e mwen tou ap panse a yon sitiyasyon, a yon bagay de kominote nou an. E m poze tèt mwen yon kesyon. Konsila ameriken yo nan peyi Brezil livre plis pase 600 mil viza ameriken pa ane. Konsila ameriken yo nan peyi Brezil delivre plis pase 600 mil viza ameriken pa ane. Si yon moun ta vle li atik la, m ap kite lyen an nan deskripsyon videyo an ki bay estatistik pou mwa janvye e mwa fevriye 2022 an, kote yo deja livre plis pase 110 mil viza touris pou Lèzetazini. Sèt, se pa tout moun ki al mande viza ki jwenn li, men Brezil se yon peyi ki gen yon to dapwovasyon ki vrèman enteresan. Anviwon 80 pousan moun ki al mande yon viza ameriken, yo jwenn li. Sa vle di, si nan peyi an gen sou chak 100 moun ki al fè yon demann, 80 jwenn li. Si gen 100 mil moun ki al fè demann, 80 mil vann li. Epi gen yon mit ki te genyen isit Brezil tou, sonje epòk mwen antre Brezil 2013, tout 2014 lè ke n ap pale ansanm avèk kèk Ayisyen de kesyon dosye viza ameriken, anpil moun toujou di m yon grenn bagay. A, gen yon akò, gen yon kontra ant Polícia Federal avèk lòt enstans ki di ke gouvènman ameriken oubyen okenn peyi pa dwe bay Ayisyen yo viza isit Brezil. E mwen menm, mwen se youn nan moun ki te pwouve ke sa se te sèlman yon teyori li te ye, paske anpil moun ka di, mwen jwenn asou natiralize. Non. Lè ke mwen menm mwen te pran viza ameriken premye fwa isit Brezil an 2015, mwen potko natiralize. Mwen natiralize sèlman an 2017. E plizyè moun kapab remake ke dènyèman m te vwayaje ansanm avèk manman m ki ap viv Brezil ansanm avèk mwen. Se isi an Brezil tou ke l jwenn viza ameriken an. Donk jodi an gon bagay m vle klè pou tout moun. Yon demand viza ameriken, li rete yon koutwazi. Men, se pa sèlman vizaj ou ke konsil lan pral renmen oubyen pa renmen pou l di l ap ba w viza a oubyen li p ap ba w viza a. Li analize yon pakèt kritè nan pwofil ou. Sou baz enfòmasyon ke ou mete nan fòmilè lan, sou baz kesyon ou pral reponn nan entèvyou an, epi sou baz kèk dokiman ke yo kapab mande w. Mwen di yo kapab mande poukisa? Paske anpil moun ki fè eksperyans lan deja konnen ke nan majorite dè ka, lè w al fè yon entèvyou pou yon demand viza touris Ozetazini, isit Brezil, yo pa mande w dokiman, yo sèlman poze w kèk kesyon sou pwofil ou. Si gen yon enfòmasyon te bay nan fòmilè lan, oubyen yon kesyon yo poze w nan entèvyou an ou reponn ke yo pa fè konfyans a enfòmasyon an, yo panse w ka nan manti, nan ka sa yo kapab toujou mande w yon dokiman ki pou pwouve sa w di an. Donk kounye a kesyon an se kisa? Anpil moun ki isit Brezil, ke nou konnen ki riske vi yo, ki fè yon pakou pou ale rive Etazini, anpil nan yo ke daprè analiz pa m, mwen panse ki te kapab kalifye pou yon viza ameriken, poukisa yo pa chwazi chemen sa pito? Chwazi fè yon demand viza ameriken pou yo wè si y ap jwenn li. Oubyen, prepare pwofil yo pandan yon nonb de tan pou yo kapab fè demand lan. Lè m di prepare pwofil lan, sou plizyè sans. Premyèman, si w vle toujou fè l sou paspò ayisyen an, rasire w ke w eseye kreye yon stabilite nan peyi an pou konsil lan ka santi ke w stab nan peyi an, ke w pa yon moun k ap kouri pou l ka ba w viza. Oubyen fè yon nonb de tan nan peyi an pou ke w kapab natiralize e answit fè demand lan a paspò brezilyen an. Paske li klè pou tout moun, ke lè jodi an ou fè yon demand avèk paspò ayisyen an, oubyen ou fè yon demand avèk paspò brezilyen an, se pa menm bagay ditou. Paspò brezilyen an ki nan moman, ki gen yon bèl klasifikasyon nan mond lan pa rapò avèk paspò ayisyen an, pa bliye paspò brezilyen an li deja ba w posibilite pou w vwayaje nan plis ke 170 peyi. Donk si jodi an ou pran yon nonb de tan, ou fin natiralize, ou fè kèk lòt vwayaj touristik ki ap amelyore pwofil ou, mwen panse gen mwayen olye anpil fwa pou al riske e depanse plis kòb, ou kapab eseye fè yon demand viza ameriken pito. Paske jan n kapab wè l nan atik lan, se pa menm jan avèk ann Ayiti kote majorite moun ki mande viza yo pa. yo pa jwenn li, padon, isi an Brezil, 80 pousan anviwon nan moun ki mande viza yo, yo jwenn li. Pou mwa janvye ak fevriye ane sa sèlman, konsila ameriken yo deja livre plis pase 110 mil viza ameriken nan 2 mwa sèlman. Yo poko sòti statistik mwa mas lan ki fèk pase an, men se si ke yo livre plis pase 50 mil viza ameriken paske jeneralman nan moman sa la, mwayèn nan pa rete anba 50 mil viza ameriken. Donk mwen konseye w, toutfwa ou ta vle petèt plis enfòmasyon, ou ta vle kèk detay de pwofil ou pou konn ka eseye ede w fè yon demann viza ameriken, ou kapab kontakte NDC Viagens nan nimewo m ap kite nan deskripsyon pòs la. Mèsi anpil.